Pran privilèj sa a pou nou kapab nan prezans li, adore li an espri e an verite, e nou salye chak moun e ki soti de trè lwen, ki vini pa bò isit nan pwogram swasantèn sa a. E nou di Bondye mèsi dèske li kontinye ap fè gras. E nou salye osi chak moun k ap swiv sèvis sa atravè lè rezo sosyo, ke Bondye li kontinye devèse gras li atravè lavi nou. Egzòd chapitre 19, nou va konsidere vèsè 3 e n ap tèmine nan 11èm vèsè a. Egzòd chapitre 19, le verset 3, e n ap tèmine nan vèsè 11. Exode chapitre 19, verset 3 à 11. Asanble a priye pou yo kapab fè yon ti kanpe, pou nou kapab fè lekti sa. Èske nou jwenn Egzòd, hein? Hein? Egzòd nan Nouvo Testaman? Ansyen Testaman. Egzòd chapitre 19, vèsè 3, n ap rive nan vèsè 11. Moïse monta vers Dieu et l'Éternel l'appela du haut de la montagne en disant, Tu parleras ainsi à la maison de Jacob, et tu diras aux enfants d'Israël, Vous avez vu ce que j'ai fait à l'Égypte, et comment je vous ai portés sur des ailes d'aigle et amenés vers moi. Maintenant, si vous écoutez ma voix, kisa l di? Hein? Et si vous gardez, kisa? N ap kontinye, li di, vous m'appartiendrez entre tous les peuples, car toute la terre est à moi. Vous serez pour moi, kisa? Un royaume de sacrificateurs et kisa? Et une nation sainte. Voilà les paroles que tu diras aux enfants d'Israël. Moïse vint appeler les anciens du peuple, et il mit devant eux toutes ces paroles que, comme l'Éternel le lui avait ordonnées. Verset 8. Le peuple tout entier répondit, kisa w di? Moïse rapporta les paroles du peuple à l'Éternel. Verset 9. Et l'Éternel dit à Moïse, kisa l di l? Voici, je viendrai vers toi dans une épaisse nuée, afin que le peuple entende quand je te parlerai et qu'il ait toujours confiance en toi. Moïse rapporta les paroles du peuple à l'Éternel. Verset 10. Et l'Éternel dit à Moïse, va vers le peuple. Kisa l di? Sanctifie-les aujourd'hui et demain, qu'ils lavent, kisa? Le vêtement, qu'ils soient prêts pour le troisième jour, car le troisième jour, l'Éternel descendra aux yeux de tout le peuple sur le mont Sinaï. Acclamez la parole de Dieu, mwen dwe chita. Dieu est tellement saint. Li vle ke tout moun k ap apwoche l pou yo kapab sanktifye. Dieu est tellement saint, il veut que tous ceux qui veulent lui approcher soient aussi saints. Donk, la sainteté de Dieu, li egzije lòm pou yo sanktifye lòske yo vle apwoche dans la présence de Dieu. E pa gon moun k ap tande m la aswè a ki ta gen yon timoun ke l genyen, epi pandan l gen timoun nan, timoun nan fè bezwen l sou li, ou konn sa bezwen ye? Epi pou moun sa pran timoun nan a tout bezwen l fè l sou li a, epi pou l anbrase timoun nan. Amwenske moun sa ta gon sa, amwenske l ta gon pwoblèm mantal, men lòm, piske l fèt avèk la ressemblance de Dieu, Piske Dye se yon Dye ki sen, tande byen wi, piske Bondye se yon Dye ki sen, Bondye mete nan nou lapwòpwete. Se sa ki fè ke lòm pa ka tolere viv nan nenpòt bagay. Donk, si ou menm antanke lòm, si w gon pitit ki fè bezwen sou li, ou pa ka anbrase l. Mentenan, mete Bondye nan plas ou. Kijan Bondye ap wè w mentenan lòske le peche li kondwi lavi w? Menm jan yon papa, yon manman, lè l gad yon timoun fè yon bezwen, kisa l fè legliz? Li antre nan yon douch avè l, pa vre? Li benyen timoun nan, li chanje tout vye rad ki te sou li, li mete lòt rad, li mete poud anba bwa l, etsetera, jis pou l kapab nan nivo pou l aksepte timoun nan. Donk se menm jan tou, Bondye li menm, li p ap pran nou nenpòt jan. Li p ap aksepte nou nenpòt jan. Sa pa vle di w ap, tande byen wi, sa pa vle di w gen anpil lajan pou met nan tèt ou ke Bondye ap pran w a tout pil lajan w lan. Dayè, Labib nou di nan le Psaume 24, à l'Éternel kisa? La terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Dye pa gen pwoblèm sa. Dayè, nan Aje, Bondye pral di, l'argent est à moi, l'or est à moi, dit l'Éternel. Donk, tout moun k ap apwoche de Dye, Dye egzije yo. Jan nou te wè sa nan semèn nan, la sentete se pa yon chwa ke l ye. Se pa yon chwa ke w fè pou w di Bondye, bon, pou m ka sèvi w byen, m chwazi sentete. E pa bagay konsa. La sanctification n'est pas un choix, men se yon obligasyon. W ap wè Bondye di nan pawòl li, vous serez saints car je suis saint. Soyez saints dans toute votre conduite. Se sa Bib la di. Pa gon moun la tou, tande wi, ki fin fè yon manje yè, epi menm chodyè l fin fè manje yè a, piske se diri l te fè yè, l ap fè diri jodi a, epi bon di bon, piske se menm manje a m ap fè, m pa menm bezwen fè anpil travay, paske se menm diri an, oke, m ap kite l konsa, sèl m ap vide dlo, m ap vide lwil. Pou met diri an, pou diri a kwit, paske se menm bagay yo ye. Pa gen pyès moun ki la ki ka fè yon bagay konsa. Ou wè kijan nou entèlijan? Nou pran kiyè, nou grate chodyè a. E gen de graten ki konn redi pou l soti, ou fòse l. Ou pito grate chodyè a avèk raj pou l soti. Paske w di se yon lòt manje w pral fè, anben fò m netwaye w. Se menm jan tou, tande sa m pral di a, gon dimansyon Bondye pral pase avèk ou, lè l egzije w la sanctification, sa vle di l ap pase nan yon kote a yon lòt kote. Èske legliz la la? Lè Bondye egzije la sanctification, Bondye vle di w l ap soti avèk ou yon nivo, l ap travèse avèk ou yon lòt nivo. Konbyen moun ki ta bon renmen Bondye pase avèk yo nan lòt nivo aswè a? Donk, lè Bondye egzije la sanctification, se paske li gon bagay ke l pral fè de grandyoz. Donk, gon lòt dimansyon ke yon moun pral pran, otomatikman Bondye mande w la sentete. Men byeneme, atravè Labib, nou wè gen plizyè egzanp ke de moun ki chwazi apwoche Bondye e yo te chwazi mennen yon vi ki la dan la sentete. N a pran kèlke egzanp avèk ou rapidman. Premyeman, si n ap pran Jakòb, Jakòb nan Jenèz chapit 35, w ap gade depi nan vèsè premye, Letènèl di Jakòb, monte a Betèl. Poukisa Bondye di Jakòb sa? Li di Jakòb, mwen sonje lè Ezaou t ap kouri dèyè w, lè w te nan mawon, lè w te fin vòlè benediksyon Ezaou a, Ezaou t ap kouri dèyè w e w t ap kouri pou li paske w pa t vle pou l te tchwe w. E dan lanui, kote Jakòb t ap kouri pou Ezaou, li t apral fè yon sonj. Jakòb wè yon nechèl, tande byen wi, ki soti depi atè rive anlè. Mentenan, Jakòb wè Bondye anlè tèt nechèl la, epi l gade de zanj k ap moute desann nan echèl la. Mentenan, otomatikman, Jakòb reveye, Jakòb di, asireman, la porte des cieux est là. Epi Jakòb drese yon moniman, li vide lwil ladan l, epi li drese l pou Bondye, pou Bondye ki te sove l lòske l t ap kouri pou Ezaou, gran frè l. Mentenan, w ap wè apre Jakòb soti Betèl, Li ale lakay Laban, e ou sonje byen, Jakòb te fè plis de 14 an lakay Laban, li travay 7 an pou Rachèl, nan jou maryaj la, olye yo ba l Rachèl, kiyès yo ba li? Yo ba li Leya. Donk, ou pa bezwen enkyete w, kote w ye la. Ou mèt te mètdam, gon moun ki pi mètdam pase w. Ou mèt te mètdam, gon moun ki pi mètdam. Ou wè mètdam ou an, se tande w tande mètdam nan, gen de moun se nan lekòl mètdam la ale menm. Li diplome, li fè inivèsite ladan l, li fè metriz ladan l, li fè doktora. Donk, Jakòb panse se sèl li ki te ka twonpe moun. Epoutan, gon Laban ki depase Jakòb nan brenn. Li di Jakòb, nan peyi isit, pi piti pa gen dwa marye avan pi gran. Epi ki sa k pase? Jakòb fè 7 an ankò pou l jwenn Rachèl. Mentnan, prete m atansyon, w ap wè lòske Jakòb ap sòti lakay Laban, w ap wè Bondye pral kwaze avèk li, li pral batay a Jakòb, li pral kase senti Jakòb, e li pral chanje non Jakòb an kisa? An Izrayèl. Izrayèl ki vle di lite avèk Dye oubyen venkè. Donk, Jakòb te lite avèk Bondye, Bondye di Jakòb, ou se yon venkè. Men byeneme, gen de moun pou Bondye jwenn li dan la totalite, fò Bondye kase senti l. Gen de moun pou l rive nan yon dimansyon ekstraòdinè, fò Bondye kase senti l. Mentnan, lè m di kase senti an, se pa senti fizik la. M ap pase senti an, li se senbòl dekilib. Se li ki ba w fòs pou mache. Se li fè w kanpe djanm. Mentnan, Jakòb, Bondye pral di Jakòb, lè l fin goumen avèk Jakòb, lè Jakòb ap rekonsilye avèk Ezaou, li di Jakòb, monte a Betèl. E si w gade tèks sa avèk mwen, m p ap gen tan li l avèk ou, Jenèz 35, lè Bondye di Jakòb monte a Betèl, Jakòb rasanble, tande byen wi, Jakòb rasanble tout fanmi l. Jakòb di, mwen pral moute a Betèl. Betèl ki sinifi la maison de kiyès? La maison de Dieu. Mentnan, Jakòb di, puiske mwen prale dans la maison de Dieu, la présence de Dieu est là à Bethel, li di ke moun yo, nou pa ka ale jan m wè nou la. Avèk vye rad ke nou genyen. Avèk des dieux étrangers ke fanmi l te genyen, Jakòb di, ôtez les dieux étrangers qui sont au milieu de vous et changez de vêtements. Jenèz 35, vèsè 2. Jakòb di moun yo pou yo kapab retire les dieux étrangers. Ou ka konprann yon bagay? Jakòb sèvitè Bondye, madanm li Rachèl, madanm li Rachèl gon terafim anndan kay la l pa konnen. Jakòb ap envoke non Bondye nan kay li, madanm li Rachèl gon terafim. Terafim nan son dye etranje. W ap wè terafim nan kisa l ye? Son deyès. Yo di deyès sa se li menm ki se deyès de la fekondite. Paske poukisa Rachèl te pran terafim nan, li met nan tèt li, se ti dye sa ki ta pral ba li pitit. E Rachèl bliye yon bagay, pitit se sèl Bondye ki ka bay pitit. Amèn. Sèl Bondye ki ka bay pitit. Donk Rachèl kenbe terafim nan. E lè Laban t ap fouye, li di Jakòb, mwen pèdi yon bagay. Jakòb di, moun ki vòlè la, ke l peri. Jakòb pa t konnen si se madanm li Rachèl ki te vòlè l. Kijan Rachèl te vòlè l? Li fin vòlè l, li mete l nan bòs chamo a. Paske se yon chamo l te moute. Ou konnen chamo a, li gon do l gon yon S. Epi l fouye terafim nan nan mitan S la. Nan mitan bòs la. Jakòb gade, Jakòb fon sèman. Jakòb di se pou moun ki vòlè dye etranje a, se pou l peri. Laban fouye, l fouye, l fouye, li pa jwenn anyen. Li fouye kay Bila, li fouye kay Zilpa, li fouye kay Leya. Kan l rive sou Rachèl, Rachèl kanpe anlè chamo a, li chita anlè chamo a, epi l di Jakòb, li di Jakòb, di Laban pou mwen ke mwen gen kwasans mwen, m pa ka desann. E Laban, podyab, li konnen depi fi gen kwasans, bon, li pa ka lanmède malere a, podyab, li kite malerèz la sou chamo a, poutan se yon mètdam k ap trase yon vye bagay. E m pral wè pi devan, dènyèman m t ap medite sou Jenèz, m pral wè pi devan, Rachèl pa t gen dwa pa mouri. W ap wè Leya, Leya fè anviwon 6 pitit. Leya poukont li fè anviwon sis pitit. Rachel, sepandan, ki se la femme aimée de Jacob, konbyen pitit li fè? De sèlman. De sèlman. E gade byen, lè l fin fè premye pitit li ki se Jozèf, w ap wè otomatikman li fè Benjamen. Otomatikman Benjamen sòti. Epi Rachel gade pitit lan, epi l mouri. Gon bagay yon sèvitè de Dye deklare, l ap rive kanmenm. Jakòb te gentan modi moun nan. Donk malediksyon tonbe sou Rachel. E Rachel te dwe mouri, paske malediksyon te gentan pwononse deja. Men byeneme, Dye di Jakòb monte a Betèl, e Jakòb rasanble sa fami, li di yo konsa, retire tout dye etranje ki nan mitan nou, e tout banm tout vye rad nou gen lakay nou. E Jakòb, tèks la di, Jakòb pran tout sa yo, li fouye yon tou, epi l antere sa. E aswè a pou m kontekstyalize mesaj la, m ap mande konbyen Jakòb ki la aswè a, ki ta dwe fè yon travay denspeksyon lakay yo. M ap pale avèk pè de fanmi yo. Gen de rad ou wè pitit fi w abiye devan w, ki kote l prale? Li prale a Bethel dans la maison de Dieu, l'église de Dieu. Se devan w li abiye, devan w li met jip la, devan w li met kòsay la, ou kite l ale kanmenm. Donk Jakòb li fè moun yo retire tout bagay ki pa bon epi l antere sa. Epi tèks la di moun yo retire zanno, yo retire sesi, yo retire sela, epi yo bay Jakòb li pou yo monte a Betèl. Chers amis, Dieu mande yon preparasyon lorsque nou prale dans la présence de Dieu. La préparation est très importante lorsque nou pral antre dans la présence de Dieu. Si n ap pran yon dezyèm egzanp avèk ou, nou ka pran egzanp 1 Joseph. Joseph. Joseph te nan prizon. Pou aprè tèks la di, otomatikman, wa fè yon sonj, li pa ka eksplike sonj lan. Epi, gon moun ki di wa a, gen yon moun ki anndan prizon an ki ka entèprete sonj lan pou ou. Epi kisa wa fè? Wa fè yo rele Joseph pou li. Al gade Bib ou byen. W ap wè lòske Joseph ap kite prizon an, gen de bagay ki ke m soulinye. Bib la di, Joseph retire rad prizonye a sou li. Dezyèmman, Bib la di, Joseph, ou konnen cheve l te gentan pouse yo, cheve yo lèd. Joseph raze bab li, l raze cheve l. Paske l pral devan kiyès? Yon wa. Ki wa? Wa Farawon. E nou menm legliz, nou gen yon wa. Li pa sèlman yon wa, men li le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Acclamez le roi des rois aswè a. Donk legliz, li enpòtan pou nou sanktifye. W ap wè dans le psaume 24, li di, qui pourra monter, ki ka, ki bò, à la montagne de l'Éternel, qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint, c'est celui qui a les mains innocentes et le Pa gen manti nan bagay yo. Donk la présence de Dieu, li tèlman sen, la sainteté de Dieu en action. Maintenant, tout moun k ap apwoche de Dieu, qui pourra monter à la montagne de l'Éternel, kiyès ki ka rive ki kote dans le lieu saint? Epi l di, c'est celui qui a les mains innocentes. Epi nan Timote, Pòl pral di, je veux que les hommes, lèske lèzòm ap priye, se pou yo leve des mains ki pwòp. Ansyen Testaman di les mains pures. Nouvo Testaman, Pòl di, lè gason yo ap priye, lè legliz la ap priye, lè fanm yo ap priye, se pou yo leve men yo avèk yon men ki sanktifye. Sa vle di gen defwa w leve men w papa, Bondye pa wè men an. Bondye wè se babay w ap fè. Li pa wè men an, paske men an li sal. Men an li sal. Gen bagay ou manyen, gen bagay. Paske la men se senbòl daktivite. La men se senbòl ki sa m di? Aktivite. Sa vle di lè l di, qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? C'est celui qui a les mains innocentes. Li vle di tout sa w ap fè, tout aktivite w yo dwe pwòp. Èske legliz la la? Donk, Bondye egzije la préparation, La sanctification, avan menm ke w rankontre Bondye. Se sa k fè nan Amos, chapitre 4, vèsè 12, Labib di, prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Èske w ka di moun sa avèk moun ki bò kote w la, di sa pou mwen, di, prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Di moun ki bò kote w la sa pou mwen, di, prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Di yon lòt moun pou mwen, prepare w pou Jezi. Prepare w pou anlèvman an. Prépare-toi à la rencontre de ton. Prépare-toi. Amos 4, vèsè 12. Li di, prepare w pou al rankontre Bondye. E gade nan Matye 25, ki sa k rive? W ap wè te gen 10 vyèj, senk fòl, senk saj. W ap wè, tande byen wi, w ap wè yo toule 10 te gen lwil nan lanp yo. Toule 10. Men nan toule 10 la, konbyen ki te prè? Se senk sèlman. Senk sèlman. Senk sèlman ki te gen lwil nan lanp lan. Mentnan, lanp lan li trè siyifikatif paske lanp lan li reprezante lavi kretyèn. W ap wè si m pran lanp kreyòl ayisyen an, w ap wè l gen plizyè pati. Li gen yon baz kote yo mete gaz la, e pa vre? Li gen yon bòbèch kote yo mete mèch la, epi l gen yon vè ki kouvri dife a. Se menm jan tou, lavi kretyèn se yon lanp k ap limen. Ki sa m di legliz? Lavi kretyèn se yon lanp k ap limen. Gen twa pati sa yo nan vi nou. Premyèman, rezèvwa, resipyan kenbe gaz la, se kò nou. Se kò nou. W ap wè l gen lwil nan rezèvwa, se menm jan tou. Bib la di, ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit? Donk, lwil la, li reprezante le Saint-Esprit. Mentnan, mèch la ki relye lwil la avèk bòbèch la, mentnan, mèch la, se lapriyè. Lapriyè se li menm, tande byen wi, se li menm ki rale onksyon ki andedan m nan pou l mete l deyò. Mentnan, mè byeneme, bòbèch la se lakonsekrasyon. W ap wè bòbèch la, l kenbe la nan lanp lan, li pa janm soti. Lakonsekrasyon, se pa yon jou, de jou, men tout lavi mwen konsakre a Dye. Mentnan, prete m atansyon, w ap wè vè la ki kenbe, tande wi, vè la ki kenbe, en, ki antre nan bòbèch la. Mentnan, li reprezante lespri m. Poukisa l reprezante lespri m? Paske de tanzantan, lè gon lafimen ki parèt ladan l, fò m netwaye l. Sa se la sanctification. Èske nou konprann? Nou konprann? Donk la sanctification, li trè enpòtan. W ap wè ke fòl yo avèk saj yo, yo toule de te gen lanp, yo toule 10 te genyen lwil nan lanp yo. Epi ki sa k pase? Pandan ke lepou ap rive, epi gen de santinèl ki fè deklarasyon, ki di, voici l'époux, allez à sa rencontre. Men byeneme, avan Jezi retounen, li gon gwoup de santinèl l ap mete nan chak legliz, pou l di chak legliz, alelouya, prépare-toi à la rencontre de l'époux. Lepou li pral rive dans les airs. E m deklare sou legliz sa, ke Bondye chwazi de santinèl anndan legliz sa. Lè gen moun k ap dòmi nan asanble a, se pou gen de pwofetès k ap leve kanpe pou di legliz, prépare-toi. Alelouya. Fò gen santinèl ki leve kanpe. Paske avan epou a rive, fò gen santinèl ki fè wout la pou li. Èske w ka leve men w anlè? Ke Bondye fè w gras. M deklare kote w chita, madam, se pou yon santinèl. Se pou lwil la ki andedan w lan, li pa janm sispann fini. Se pou chak, amèn. Se pou chak jou la miltipliye. Se pou koup la debòde. Se pou rezèvwa, alelouya, li toujou gon lwil ladan l. Menm si w ap dòmi, lwil la la. Menm si w leve, lwil la la. Menm si w nan mache, lwil la la. Menm si w nan machin nan, lwil la la. Voici l'époux, allez à sa rencontre. Epi tèks la di, fòl yo reveye, saj yo reveye. Prete m atansyon. W ap wè ni fòl yo reveye, ni saj yo reveye. Mentnan, se pa revèy la ki enpòtan, men se sa k anndan revèy la ki enpòtan. Se pa reveye a ki enpòtan, men se kisa k anndan lwil, anndan lanp lan ki enpòtan. Se pa revèy la ki enpòtan, men se lwil la ki enpòtan. E m gen kouraj pou m di sa, an verite, pa gen revèy san le Sentespri. Pa gen revèy san l'onction du Saint-Esprit. Si yon moun vle preche revèy, fò l preche la puissance de l'onction. Fò l preche kisa onksyon ka fè. An verite, m pa fin pale w de revèy, men m pale w de la puissance du Saint-Esprit. Paske depi lwil la la, ap gen revèy. Depi lwil la la, depi onksyon an la, enben l ap atire le réveil. E tout revèy ki fèt san Sentespri, li pa revèy. Mes frères et sœurs, nou pral gade yon tèks avèk mwen nan Egzòd chapitre 19, tèks nou sot li a. W ap wè ke Moyiz, prete m atansyon wi, kenbe tèks sa sou zye w pandan m ap pale. W ap wè Moyiz, Bondye di Moyiz, di pèp la pou mwen, pou yo sanktifye yo, jodi a avèk demen, paske nan 3 jou, m pral rankontre avèk pèp la sur le mont Sinaï. Epi kisa pèp la fè? Pèp la, li rasanble tout sa l te genyen, epi l kòmanse sanktifye l. Si w kontinye li, w ap wè ke yo di w, menm gason pa t touche pyès fanm, paske yo di yo pral rankontre Bondye, yo pa kapab ale dans la sexualité, paske yo pral rankontre yon Bondye ki sen, epi tèks la di, pèp la sanktifye yo. Prete m atansyon, w ap wè malgre pèp la fè efò pou yo sanktifye yo, Bondye di Moyiz, menm si yo sanktifye, yo pa gen dwa touche pye mòn nan. Yo pa gen dwa touche pwent mòn nan, malgre yo sanktifye. Paske si yon moun touche mòn nan, l ap mouri. E Bondye pral kontinye toujou, li pral di, mon kabrit, men mon kabrit, depi l touche mòn nan, se pou yo lapide l. La présence de Dieu pa gen jwèt. Men legliz, gon bagay ke m ta renmen di w. Sa legliz la benefisye, Izrayèl pa benefisye l. Ban m eksplike sa m di a. Izrayèl, malgre l te sanktifye, li pa t ka touche la montagne de Dieu. Prete m atansyon, se pa mòn Sinayi ki te sen, non. Se la présence de Dieu ki fè mòn nan sen. Repete fraz sa m di a. M di se pa mòn nan ki te sen, men se prezans Bondye ki fè mòn nan. Pa egzanp, nan Egzòd 3, Bondye rele Moyiz. Dieu dit Moïse, gade, approche-toi d'ici. Epi kan Moyiz apwoche, mentnan, li di Moyiz, retire sandal ki nan pye w la, paske tè sa ou kanpe ladan l nan, se yon lye ki sen. Mentnan, se pa mòn nan Moyiz te ladan l nan ki sen, men se prezans Bondye ki sanktifye mòn nan. Amèn. Donk, ou imajine w, depi Bondye desann sou yon mòn, mòn nan tou sanktifye. E lavi w, lavi w plis ke yon mòn. Lavi w plis ke yon mòn. Lè Bondye desann sou lavi w, li egzije w la sentete. Mentnan, Dieu dit Moïse, pa kite pèp la touche mòn nan. Men nou menm legliz, nou genyen yon entèsesè pa ekselans. Nou gen yon entèmedyè. Le peuple d'Israël te gen Moyiz kòm entèmedyè antre Dye e yo menm. Men nou menm legliz nou diferan, paske medyatè nou se Jezikri de Nazarèt. Aklame medyatè sa aswè a. Se li k fè pon ant mwen ak syèl. Mentnan Jezi depase Moyiz. Paske Moyiz, li rive sou yon tèt mòn, men Jezikri, li travèse le tabernacle le plus parfait, li travèse le saint, li travèse le très saint. En vérité, Jésus-Christ est le meilleur souverain sacrificateur. Li depase Moyiz. An verite, m tande gen moun k ap sèvi Sen Moyiz. An verite, mwen menm se Sentespri m ap sèvi. Li depase tout sen k gen sou latè. Aklame Jezikri ki mete w chita la legliz. Se li k fè w chita la. Moyiz rive sou yon mòn, Jezi Kris travèse le tabènak. Aklame l ankò non. E ou konn sa l di ankò? Bon, men ki sa k fè m renmen Jezi nèt? Jezi pa yon moun ki egoyis. Ou wè gen de prezidan, lè l ap fè kanpay, ou wè l. Gon prezidan m t ap swiv ki t ap fè kanpay, menm nan bò aleken an, li chita sou ban machann nan pou l kraze aleken. Pou l bwè tchaka. Epi kan l rive nan palè a, li bliye ti machann sa a. ki te ba li bòl aleken sa a, li bliye lè l t ap fè, lè l t ap fè tout sa w konnen yo pou l al nan eleksyon an. Mentnan li bliye sa. Lè l rive sou twòn nan, li bliye sa. Men Jezikri, li pa yon prezidan, li pa yon premye minis, li se le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. E gade kisa l di legliz an. Li di gade que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Epi l di, il y a plusieurs demeures dans la maison de qui est-ce? De mon Père. Li di, lè m fin prepare plas la pou ou, m ap tounen vin chache w. Kote m chita sou twòn nan, se la w ap ye. Aklame Bondye pou sa, legliz. Moun ki gen esperans sa, kote Jezi ye, se la m ap ye. Kote l ye, kote l chita. Konbyen moun ki gen plas sa k ap prepare pou li aswè a? Li di kote l chita. E wè kote m ap pale la, Jezi pa sou twòn li. Li sou twòn Papa l. Pou Jezi chita sou twòn li, se mwen menm avèk ou ki pou monte nan syèl, epi ki pral gen sa yo rele lentwonizasyon. Kote m ap pale avè w la, Jezi pa sou twòn pèsonèl li. Se sou twòn Papa l li ye. Al gade nan Apokalips. Li di moun ki goumen jiskaske yo reyisi, m ap fè yo chita sou twòn mwen an, menm jan mwen menm m te mouri a Gòlgota, m resisite, Papa m mete m chita sou twòn pa l la. Men byeneme, Jezikri depase Moyiz. E nou menm legliz, nou depase Izrayèl. Izrayèl pa t gen dwa touche yon pye mòn. Men legliz, se pa yon mòn l ap touche sèlman, l ap travèse le premier ciel, le deuxième ciel, le troisième ciel. Legliz, aklame Bondye pou sa. Ou gen pou travèse syèl. Mwen depase Izrayèl. Izrayèl, mwen depase w. Dans le nom de Jésus-Christ, mwen gen pou m ale dans le ciel. Mezanmi, gen yon lè m ap pale de syèl, nou konn se yon jwèt. Yo dekouvri la galaksi, la voie lactée, les univers dans son ensemble. Pou yon moun dekouvri tout inivè Bondye kreye a, l ap pran plis de 1 milyon dane. Si l ap ka viv. Paske jou lòm konte. Nan tan nou ye la, se 60 an, 70 an. E bagay la tèlman dejenere, kounye a moun gen 40 an yo mouri, moun gen 30 an yo mouri, moun gen 20 an yo mouri. Sa vle di pou pakouri lavwa lakte, w ap pran plis de 1 milyon dane. Pou konn tout eleman, tout planèt, tout sistèm bagay sa yo, pou konn tout nèt, w ap pran plis de 1 milyon dane. Men kote m kanpe la, à la trompette de Dieu, nan yon bat je wi, epi m ap transfòme pou m antre dans la gloire. Konbyen moun ki konprann levanjil sa aswè a? Kote w chita la, ou pa pran 1 an, ou pa pran 2 zan, yon segonn, w ap kite latè pou w antre dans le très saint. Se diferans sa ki genyen ant mwen menm avèk Izrayèl. Mes frères et sœurs, nou wè plizyè egzanp avèk ou. Dye te mande Jakòb pou l te sanktifye avan l monte Betèl. Dye mande, Dye mande Jozèf, Jozèf, w ap wè Jozèf avan l kite prizon an, li chanje rad prizon an, epi li mete, gade, li fè cheve l, li fè bab li pou l ale prezante devan lewa Farawon. Mentnan, w ap wè le pèp d'Israël, pou l t al jwenn Bondye, Bondye te mande pou yo prepare yo, pou yo rankontre Bondye. Nou menm tou legliz, Bondye mande nou yon preparasyon. Bondye mande chak moun ki la, ki sa di, yon preparasyon. Efezyen 5, vèsè 25 a 27, pou nou kapab tèmine. Efezyen, tout moun nèt ap li tèks sa avèk mwen. Efezyen, chapitre 5, yon bèl vèsè, hein. Efezyen, chapitre 5, vèsè 25 a 27. Nou prale ansanm. Efezyen. Efezyen aprè ki liv? Aprè Galat. Gen moun ki fò la wi. Efezyen chapitre 5, vèsè kisa m di? 1, vèsè 25 a 27. N ap li ansanm. 3, 4. Mari, que chacun aime sa femme, comme Christ a kisa? A aimé l'église et s'est livré pour lui-même, pour elle, afin de la sanctifier, en la purifiant et en la lavant par kisa? Par l'eau de la parole. Verset 27. pour faire paraître devant lui cette église, premyèman, ki sa l di? Glorieuse, dezyèmman, ki sa l di? Sans tache, twazyèmman, ni ride, katriyèmman, ni rien de semblable, mais sainte et irréprochable. Prete m atansyon, m pral fè yon ti travay nan tèks sa avèk ou. Lè m ap medite sou tèks sa, m divize tèks sa an twa pati. Premyèman, mwen divize l, premyèman, pa la rédemption, dezyèmman, pa la préparation, twazyèmman, pa la glorification. Ban mwen si legliz la la. Vèsè 25 rive nan vèsè 27, mwen divize yo an twa pati. Premyèman, se la rédemption. Dezyèmman, se la préparation. Twazyèmman, se la glorification. Pou m gade si legliz la la, premyèman, se, m pa tande w, rédemption. Repete, rédemption. Dezyèmman, préparation. Twazyèmman, glorification. Ann nou retounen ankò. Premyèman, se rédemption. Dezyèmman, se préparation. Twazyèmman, se, li di, mari, renmen madanm ou, menm jan Jezi te renmen kiyès? Legliz. E l tèlman renmen legliz, li ale a Gòlgota, li ofri kò li a Gòlgota. Sa se premye faz la, se la rédemption. C'est la sanctification positionnelle. À la croix, Jésus-Christ sanktifye legliz la atravè, tande byen wi, chak moun ki la ki resevwa Jezi nan vi yo, yo sanktifye an Jésus-Christ. Tèks sa di, il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui, ki sa, qui sont en Jésus-Christ. C'est la position. Donk, à travers le sacrifice de la croix, kote m kanpe la, grâce à Dieu, je suis sanctifié. C'est la sanctification positionnelle. C'est la rédemption. W ap wè, aprè l fin di Jezi mouri pou legliz la, w ap wè l di, en la sanctifiant par l'eau de la parole. Donk, moman m ap pale la, Jezi nan dezyèm faz la, kote l ap sanktifye legliz la avèk lapawòl. Nan Jan 17, vèsè 17, m te wè sa deja nan semèn nan, Jezi Kris di, sanctifie-les par ta vérité, car ta parole est la vérité. Donk, la parole de Dieu, se li ki gen kapasite pou l transfòme legliz la, pou l chanje legliz la, pou l fè legliz la rive nan dimansyon kote li menm ap pretann legliz la. Donk, premyèman, legliz, pa bliye, se la rédemption. Dezyèmman, se la préparation. Donk, kote m ap pale la, Jezi toujou nan preparasyon. Pa enkyete w, chak moun ki la, ou se yon machin ki nan garaj. E chak jou, Bondye gen kout mato l ap ba w. Gen de fòmasyon lachè te gentan kite nan vi w, Adan te fè nan vi w. Mentnan, pou Jezi aksepte w nan syèl la, e pa konsa w ye a l ap pran w. Fò l ba w kout mato, fò l ranje w, tout sa ki kwochi, fò l ranje yo. C'est la préparation. Mentnan, aprè la préparation, c'est la glorification. Èske legliz la, hein? Premyèman, c'est la rédemption. Après la rédemption, c'est la préparation. Après la préparation, c'est la glorification. Mentnan, ki lè glorifikasyon ap rive? Se avan Jezi Kris retounen. Mentnan, otomatikman, twonpèt la pral sone. Mentnan, n ap kite faz preparasyon. N ap rive nan faz glorifikasyon. E sa k fè tèks la di nan Jan, li di, gade, mes petits enfants, mwen ekri nou sa. Paske lè Jezi Kris va retounen, nou va menm jan avè l. Konbyen moun ki ta renmen menm jan avèk Jezi la? Donk, se la glorifikasyon. Men byeneme, mwen sonje atravè Labib, gen de jèn fi ki atire atansyon m. Premyèman, se Estè. Dezyèmman, se Rit. E de medam sa yo tèlman atire atansyon m. Paske poukisa m pran de imaj sa yo? Paske tou lè de se senbòl de legliz. Tou lè de se senbòl de legliz. Mentnan, kisa m vle di pa la? Si m ap pran Estè, w ap wè Estè, Estè, yo te pran yon lis jèn fi ki ta pral pase devan lewa Asiyeris. Pandan yo prepare jèn fi yo, epi gade moun k ap prepare jèn fi yo, li ba yo savon, li ba yo pafen, li ba yo lwil, li ba yo tout bagay ou konnen jèn fi ap bezwen pou yo pase sou yo. Epi Estè, l ap prepare l, l ap mete pafen sou li, l ap pase lwil sou li. Men Estè konn yon bagay. kay an. Gen de bagay, e pa manicure k ap mete w deyò, se pa pedicure k ap mete w deyò, se onksyon k anndan w lan k ap mete w deyò. Jèn fi, m ap pale avèk ou. Gon lè w rive, ou ka fè manicure, pa gen pwoblèm. Gon lè w rive, ou ka fè pedicure, pa gen pwoblèm. Men gon lè w rive, se ou di, j'ai soif de ta présence, divin chef de ma foi, dans ma faiblesse, que ferai-je sans toi? N ap viv nan sosyete chaje masonlòj k ap fè vye priyè pou jèn fi tonbe nan seksyalite ansanm avèk yo. E jèn fi legliz, lè a rive pou sanktifye, lè a rive pou konsakre jèn fi. E m deklare sou chak jèn fi ki la, se pou viv menm jan ak Estè. Se pou anbeli kò a menm jan ak Estè, se pou chache onksyone sou ou tou, menm jan ak Estè. Ou konn poukisa? Tout jèn fi te abiye byen. Men pa gon jèn fi ki te gen onksyon pase Estè. Se diferans sa gen ant Estè avèk jèn fi yo. Donk jèn fi, li rive yon lè, gen de lè se pa sou tab kwafez ou pou ye, pou w ap chanje koulè. Cheve wouj, cheve nwa, cheve wouj, cheve ble, cheve vè. Chak rad w ap mete gon koulè cheve k al avè l. M pa gen pwoblèm ak sa. Men an verite, gon lè Satan ap kwaze avèk ou, ou mèt te gen cheve 50 koulè, l ap manje w. Men depi w gen Jezi nan vi w, li pa ka fè w anyen. Alelouya! Paske san anyo a, li repann sou lavi w. E kote m kanpe la, m deklare dans le nom de Jésus, que le sang de Jésus, ke l tonbe sou lavi dè jèn fi. Ke Bondye prepare yon jenerasyon d'Esther k ap leve, k ap prepare, k ap etidye, k ap gade, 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 gade nan tout dimansyon, ke gras la tonbe sou lavi. Donk gon lè se pa ni fè bèl, e pa ni met talon kikit, fè bwòdè, fè enteresant. E pa li k ap mete w deyò. E sa fè an verite, Satan pa pè pyès jèn fi k ap fè tout sa w konnen yo, men li pè yon jèn fi ki sanktifye. Li pè yon jèn fi ki konsakre. E an verite, m bay dega avèk dèzòm mistik pou yo kwaze yon jèn fi ki nan Jezi, pou yo chanje lòlòj li. Sa enposib. Sa enposib. Dezyèm jèn fi ki enterese m, se Ruth. W ap wè tèks la di, lòske Ruth pral rankontre avèk Boaz, Nawomi di Ruth de bagay. Li di Ruth, lave-toi et oins-toi. Kisa Nawomi di Ruth? Lave-toi et oins-toi. Lave-toi, c'est la sanctification, c'est la pureté. Oins-toi, c'est l'onction. Donk, tande byen, Boaz se yon tip de Jezikri. Ruth se yon senbòl de legliz. Nawomi se senbòl Sentespri. Sentespri di legliz aswè a, lave-toi et oins-toi. Repete koze sa pou nou tèmine. Lave-toi et oins-toi. Repete l ankò, lave-toi. Leve men w anlè. E mande Bondye lave legliz la. Ou mèt leve men w anlè, wi. E mande Bondye ke Bondye lave legliz la e ke Bondye vide onksyon sou lavi w. Leve men w. Alelouya. E m deklare, amèn. Se pou chak santinèl ki legliz la, ou mèt kòmanse ranje kò w. Paske syèl la gon onksyon l vle lage sou vi w, pitit. Gade, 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 gade. Se te gon jenerasyon Bondye ap chache. Se te gon jenerasyon jèn fi, jèn gason k ap fè levanjil avèk raj. Se te gon jenerasyon madan marye. Se te gon jenerasyon de vyeya ke Bondye ap chache nan fen tan sa a pou l lave yo, pou l met onksyon sou yo. An verite, jèn fi, lè a rive pou legliz wè kisa w ka fè. Ou pa dwe rete sèlman chak dimanch ou vini. Sa pa sifi. Fò yo gade. Èske, alelouya, èske onksyon rive sou ou? Èske w ka pwofetize? Èske w ka bay yon mesaj? E, an verite, e m deklare, se pou chak moun ki te anba tè, se pou syèl la retire w anba tè. Ou mèt leve men w anlè. Ouf, my God. M deklare kèlkeswa lò ki te anba tè, se pou gon men aswè a ki pran w kote w ye a, ki pou retire w anba tè a, ki pou fè w parèt a la sifas. M ap pale avèk yon moun ki la. Lè a rive pou Bondye mete w nan men dwèt li, pou l fè enteresant avèk ou. E pa anba tè a pou w ret sèlman. Lè a rive, e m santi gon traktè k andedan an, k ap antere, k ap retire tout jèn fi, tout jèn gason, destine yo antre anba tè. M ap pale avèk yon Jozèf la, syèl la fè w prezante devan lè gran. Alelouya! M ap pale avèk yon Estè. Menm si w wè laj ap monte, pa okipe w. Gon gras. Yon dènye gras, yon dènye gras. Lè ki swa prè, mèt leve men w pa lafwa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ke syèl la lave legliz la. La sanctification, lavée par le sang de l'agneau. Pou moun ki bezwen sa. E èske legliz la ka deklare le sang de Jésus? Èske w ka deklare sa pi fò toujou, le sang de Jésus? Repete, le sang de Jésus lave m. Le sang de Jésus lave m. Le sang de Jésus purifie m. Leve men w anlè. E m deklare ke l'onction du Saint-Esprit, Jésus, ke l rive sou ou. Ke w devan, ke w dèyè. Ke w agoch, ke w adwat. Mande ke lespri de 80 ke l sezi asanble sa. Alelouya. Mande ke kolonb lan kòmanse bat zèl li andedan an, ke l rive koube w kote w ye a, ke l lokalize kote w ye a. Jèn fi, alelouya, se pou ou ansèyman sa ye. Lè a rive, prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Jèn fi, lè a rive, sispann nan dan griyen, sispann nan WhatsApp, Facebook, bay WhatsApp lè k pou li a, bay Jezi lè k pou li a. La consécration, la consécration pour rencontrer. Leve men w anlè. Alelouya. Bienvenue, Saint-Esprit. Alelouya. Alelouya. Bienvenue, Esprit de Dieu. Bienvenue, Esprit de gloire. Bienvenue, Esprit de sainteté. Que, aïe, aïe, aïe. Que l'Esprit de sainteté, ke l pran kat kwen legliz la pou li. Alelouya. Que l'Esprit de Dieu, ke l move anndan legliz la. Ke l sekwe wòb li anndan legliz la. An verite, m ap lage w avèk sanktifikasyon. M ap lage w avèk onksyon. Ke onksyon mache avèk ou. Ke onksyon dòmi avèk ou. Se pou lè w leve, se pou santi onksyon. Alelouya. M deklare ke lwil la tonbe sou lavi w. Ke tout men leve devan Bondye. Ke tout men leve devan Bondye. Hey, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Alelouya. Si gon jèn fi l ap chache, gon jèn gason l ap chache pou l vide glwa, pou l vide glwa. Whatever kote w ye, alelouya. Ke lonksyon ki sou lavi m nan, ke l rive, amèn, ke l rive travèse w kote w ye la. Libète pou moun ki bezwen libète. L'onction de guérison pou moun ki bezwen l'onction de guérison. Lè a rive pou imposer la main aux malades, pou les malades guéris. Gen twòp lajan ki depanse. Ayayay! Kòman chana boye? Hey! Hey! Oh my God! Hey! Que l'Esprit de Dieu, que l'Esprit de Dieu, que l'Esprit de 80, cherche, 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 cherche. Alelouya. Santi gen yon men k ap touche lavi m. Hey! Mwen santi nan men sa gen lavi ladan. Men sa gen se don. Alelouya. Ministè Bondye. Hey! Legliz la, si w ka kanpe. Se pou lavi. Mwen santi gen yon men, ayayay, k ap touche m kounye a, kounye a, kounye a, kounye a. Santi nan men sa, gen onksyon ladan, gen onksyon, ayayay. Men sa gen sentòm, ministè Bondye. Hey, ababo, chindelebe. Se pou lavi. Se pou lavi, se pou lavi. Mwen di w, mwen santi gen yon men, ayayay, mesye, k ap touche lavi mwen. Mwen santi nan men sa, mwen di gen onksyon, ayayay. Mwen di w men sa gen senk don, ministè Bondye. Se pou lavi. Leve men nou dwat ban m yon silans. M santi gon nwè ki desann la. Resevwa l. Resevwa l jèn gason. Resevwa l madan marye. fanmi w sot deyò. Lè a rive pou Satan respekte fanmi w. Ayayay! Se pou l vin la wi! Se pou l vin la wi! Se pou l vin la wi, jèn fi! Se pou fanmi w wè kiyès ou ye. Se pou gras andedan w lan, ke l soti deyò! Ke l soti deyò! Ke l soti deyò! Ke l soti deyò! Mande pou bò sa leve men anlè. Bò sa sèlman. Bò sa sèlman. Bò sa sèlman. Bò sa sèlman. Leve men nou bò sa sèlman. Alelouya. Que l'Esprit de Dieu. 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 Wouze legliz sa. Wouze legliz sa. Wouze legliz sa. Wouze bò sa. Wouze bò sa. Wouze bò sa. Hey, leve men, leve men, leve men. Que la pluie de Dieu. Ke l tonbe nan bò sa. Ke l tonbe nan bò sa. Ke l tonbe nan bò sa. Dèyè kou devan. Agoch ou adwat. Dèyè kou devan. Agoch ou adwat. Ah! La foi est en toi. La foi est en toi. La foi est en toi. Hey! Se pou lavi. Hey! My God, my God, my God, my God. Gade moun k ap touche, gade moun k ap geri, gade moun k ap transfòme, gade moun k ap transfòme, gade moun k ap ranpli, gade koup k ap debòde, gade koup k ap debòde, gade koup k ap debòde. Par la foi, par l'Esprit. Hey. Hey. Esther, lè a rive pou sanktifye. Oh my God. Ou pral prezante. Jèn fi, lè a rive pou sanktifye. Ban m yon silans, leve men. Tout legliz leve men. Whatever kote w ye, leve men. Se pa mwen k ap touche w. Se l'onction de Dieu k ap touche w. Se pa mwen k ap touche w, madam. Jèn fi, moun k ap pèdi batay lè l ap dòmi an. Syèl la di w aswè sa fini. Ay, syèl la di w aswè sa fini. Ay, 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 syèl la di w aswè a sa fini. Moun ki te pèdi gras depi 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, 2 mwa, 3 mwa, ke syèl la retounen ba ou l ankò. Ke w leve men w ankò. Ke w leve men w ankò. Kèlkeswa nan bon w ye a. Kèlkeswa nan bon w ye a. Kèlkeswa nan bon w ye a. Que l'Esprit de Dieu, ke l antre nan chak ban. Ke l antre nan chak ban. Ke l antre nan chak ban. Frape mwen, frape mwen. Frape mwen, frape mwen. Frape mwen. Que l'Esprit de Dieu. Hey! Se pou lavi, se pou lavi. Sove mwen kwè lavi, alelouya, mwen kwè lavi. Sove. Fèmen zye w, fèmen zye w, fèmen zye w pou resevwa lwil pa w la. Fèmen zye w pou resevwa lwil pa w la aswè a. Ou menm ki pa santi lwil pa w la, fèmen zye w nan sal la. Lavi w ka restore, ma sè. Lavi w ka restore, mon frè. Alelouya. Nan jenerasyon pa w la. Alelouya. Gon lwil k ap koule sou lavi w aswè a. Deklare l, deklare l, deklare l. Mwen kwè lavi. Alelouya. Kare. Se pou lavi w restore aswè a. Se pou lavi w restore nan batay ou ye a. Alelouya. Se pou lavi w restore nan konba w ap mennen an. M pa konn ki tantasyon k kanpe devan w.